Demwazèl, demwazèl. Sa k gen, mesye? Ah, ou ta ban m yon minit, silvouplè. Yon minit sèlman, mande? Bon, sa pral depan. M panse sa, wi. Pa gen sa pral depan non, mesye Eva. Ok. Bonswa. Bonswa. M panse ke se pou la premyè fwa m wè w pase la. M p ap ba w manti, sa vrèman etone m. Pou la premyè fwa w kanpe la oubyen pou la premyè fwa w wè m pase la? Bon, pou la premyè fwa mwen menm m wè w pase la. Bon, toutan m konn wè w kanpe, chita kanpe la. Ou konn kanpe la, dèfwa w konn chita lòt bò a nan baz domino. Bon, m panse ke e pa mwen menm. Wè sa m di w? Bon, ban m di w bagay ki trè senp. Pou m byen kòmanse, non pa m se Dickson. Kòman w rele, silvouplè? Non pa m se Daisy. Kèt! Ou konnen w gen bèl non? Merci beaucoup. Bon, pou m byen di w, ann al pran epi lòt bò, pou n ka chita, n ka pale, paske mwen m p ap ka kanpe la, m pase espas sa m pa twò renmen l. M pa gen pwoblèm, cheri. Te gen yon aksidan ki te pase la, m pa twò. Ban m di w yon bagay ki trè senp. Tout sa w di m, m dakò. Ann ale, cheri. Men ann ale tou. Dakò, cheri. Mwen se la pi bon. Waw, la vrèman bèl wi, cheri, m p ap ba w manti la, m renmen la. Non, poko chita, non, cheri. Ou konnen la, fò m ti bagay sa pou chita. Oh, mèsi. Pa gen pwoblèm, bèl. An etan donne m te di w konsa ke m p ap ka kanpe lòt bò a pou m pale ansanm avè w, m te di w m te ka chita la pou mwen. Bon, m p ap ba w manti, m vrèman apresye w. M vrèman apresye w. E mwen fason w ye, fason w pale, sa yo vrèman rive sou mwen. Bon, sa fèt plizyè fwa, m p ap ba w manti. Sa ka rive nèg la nik wè fi an epi just li jis di fi an li renmen l. Sa e nèg ki gen wi ak non li just di sa pou l di an, li p ap sere okenn pawòl. La yo inove kounya nan lanmou, lanmou inove. Aprè tout sa w fin di m yo la, m vrèman renmen sa w di m yo, se vre paske m konn jwenn moun di m yo. E si m ta fè w yon sipriz? Bon, m pa gen pwoblèm paske mwen renmen w anpil. Nenpòt sipriz ou fè m, m ap asepte. Fèmen je w. Bon, m plis veye w pou fè l. Amen pou w. Frè, sa k pase zanmi m? Sezi? Gad yon tenten. Ou raple w, gad yon tenten. Ou sonje nou wi baz. O kisa? Sa n ap fè pa la m sa w genyen menm? Mesye gad. Gade m, gade m. Epi mesye sa m panse a genyen se sa. Ban m kenbe sa pou ou toujou baz. Se kisa? O. Sa w genyen? E pa misye ap kale je l sou moun tou men nou nan lougawou. Retire sa. Retire mawon sou ou. Retire mawon sou ou non men. E nou tenten men. Retire mawon la. Mesye nou kwè ke meni wi mesye. Nou kwè ke meni wi. Retire mawon. Retire mawon. Mesye pa tiye m non mesye. Pa tiye m mesye, pa tiye m. Pa tiye m. Kot parèy ou a? Kot parèy ou a? M pa gen bouton misye non mesye. Ki bò l ye? Ki bò misye ye? Ki bò misye ye? A vle di pou Ki bò l ye? Pou pou t ap fè sa lòt jou. Men nèg yo pa gen respè pou moun non menn. Mesye, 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 yo. Kase zago misye ye menn. E petèt si m t ap tann nan, ou t ap gentan konnen. Wè lòt ti fwa ki a fò m pare pou misye. Se vre papa, fò n pran misye. Ey, yon rat mouri n te ka fè lòt patnè a manje. Sa n gen chita nan mitan. Ba, bon di fò pa la manzè ya ba. Li gentan prèske damou la. Ou pran misyon pou ou di m damou epi pa m te bay nèg la pawòl. Oh la pwochèn fwa chèche yon lòt moun pou fè bagay la. La pwochèn fwa chèche oh. Ou pa chèf menm. Si si Bendjy chèf. Ann ale mwen gentan manman.